yo, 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 Black! Sa k gen la? Anyen. Ey, ban m di w, man. Ou pa gen kontwòl Gaël, man. Ki Gaël sa? Ah, man. Ou pa konn tifi sa, man. Kiyès sa? Madanm ou? Ale pou. Yo fèmen do tande, man. Ou wè si Victor tande w ap di bagay sa, man. Mwen ki te di w madanm mwen li ye, man. Oh, ou renmen a Gaël? Tchouli. Hey, hey! Fèmen djòl ou, monchè. Lakay ou m ye la, frè m. Sa w gen la, man? Sa w gen la, man? Yo, peye m, peye m, peye m, peye m. Sa m ap peye w la, man? E pa w gen, e pa w gen, oh, sa yon nouvo wi, man. Yeah, di l, di l, di l. Kòman w ap pran sa? Konbyen kòb ou mande pou li? Konbyen kòb? 100 dola, 800 dola. 100 dola. 100 dola? Kòman 100 dola, man? 100 dola. Sa t genyen? 500 goud? Non. Ah, mwen bay 100 dola, sa t fèt la. Enben, pa e vòlò w ye kounya, Tchouli. Vòlò? E fout mwen ma Gaël, e fout ou kwè mwen, mwen fout ou menm. Men sa w ap mande 100 dola pou li a, wi. Wi, 800 dola ayisyen. Ah, men ou mèt fouye m pito, wi. Fouye m non. Konbyen ou ban m pou li? Ou mèt fouye m. Non, fouye m. Konbyen kòb ou ban m pou li menm? Oh, oh, m ka kot Victor, papa. E doub kòb w ap peye m la. M ba w 100 goud pou li. Sou. Konbyen kòb ki 100 goud la? Sa l ap achte? Ou ap pran l? Sa l ap achte? 100 goud la, sa l ap achte? Yo, si w ap bay, serye, man. Ban m 100 goud. Talè m pral fè pri avè w. Gon lòt bagay m pral fè pri. Kisa l ye, man? Yo, Tchouli, m ka manje w nan zòn nan wi, man. Sa l ye? M annik mande w pou yon moun, man, w ap fè landjèz, w ap bagay, man. Kot Victor m prale? Hein? Kot Victor? Sa m fè pou ou? Kot Victor? Sa m fè pou ou? M pral kot Victor, papa. Ah! Black Pressure wi Magaël. Ah dang dang. Tchouli, Tchouli, pran son papa. Jean Victor jalou. M ap fè Victor koupe tèt. Tchouli. Peye m, peye m, peye m. Nan kisa m ap peye w la? Nan sòl avè w? Vin ba l, vin ba l. Ok. Ou mèt ale. Black, Black. Kaka, e, e pa kaka w ap kaka? Nan men, ou mèt plen la, plen la kaka. Black, Black. Black Gayou, Black Gaël, Black Gaël, Black Sa pou m bay, sa pou m bay. 100 goud sa gade yon aleken. Baw! Men solèy la ap bese. Gade frè. Hey! Men kaka. Tchouli pa janm rele m. E li pa vin ak kòb mwen ban mwen menm. E m pa pral sou kanè m nan m al pran kòb ankò non menn. Twòp kòb gentan boule. A Tchouli pou m jwenn li fò m jwenn a misye. Se pa bon sou men konsa non. Se pa bon sou men konsa. Sa vle di misye gen lespri mwen mawozo m ye. Pa gen pwoblèm. Sezi! Pa konn sa non. Pita la gade yon kòd. Pit, pit, frero kouche lakay. Pit, pit, pit. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, pa t genyen. Oh, kòman w rape m konsa? Oh, oh, kè m te rape w ankò. A yon bagay m vin di ban m di w. Eh, sa w vin di m la? Kote frè w la? Li la, epi m pa konnen. Oh, ou te, w ap travay kounye a, apa w gen kòb? Oh! M te janm p ap travay? Oh, gad jan cheve l vin bèl. Ou bèl wi. Yeah, yon bèl ti gason shit. Chita, ou konnen m malad. Chita, chita sou mwen. Ehe, ban m di w. Pa gen pwoblèm non. Bon, an m fò lage kò m la. An m fò apiye. Se, gade yon djòb. Hey, gade yon djòb. Bon, se pa Bondye k voye l, se Satan. Bon, m pa menm kwè Satan t ap voye djòb sa pou mwen. Pou nèg la lòtbò, tout sa w di l de madanm ni, l kwè. Ou di l madanm ni al nan dlo, ou di l antre nan otèl, li kwè. Nèg la chili, l ap travay di wi. Bon, si madanm ni te rele l, li te di, cheri, ou konnen m gon tèt fè mal, voye yon ti kòb mwen non, l ap di, ou konnen nan moman la cheri, bagay yo di wi, m p ap jwenn kòb non, m di, yo nèg mwen, ou konnen kote m wè madanm ou ye la baz, bon, fò e peye pou peye m pou m fin pale. Misye di, atis akèy, ou pa byen fè rasis, ou mèt annik di m. M annik di, wè, talè a la, m lakay mwen wi. Se, lè moun nan renmen tripotay, se yon lòt bagay li ye wi. M lakay mwen wi, m di, wè, talè a la, m fè kwè madanm ou ap antre nan otèl avèk yon lòt nèg. Bon, tèt li cho. Tèt li cho. Oh, gon lòt nèg pou m pran tou wi. Ban m gad ki jan m ka, ban m gad si m gen nimewo misye sou telefòn. Nonm sa yo rele Black Fresh Up la, misye rèd. Misye tèlman rèd. Ok, ok, ok. Mwen kontak misye. M te bezwen nimewo frè w la wi, w ap ka ban mwen l? Ban m kenbe pou ou. Non, non, non. Pou l pa chifonnen. Talè, talè, m ap ba w kenbe, talè. Ban m. Nimewo kiyès ou bezwen? Frè w la. Ah, m ap ba ou l, monchè. Ban m di w, ou konn sa k fè kòmsi m pa t ret sou. Talè, talè, pran nimewo a. Non, ban m di w sa m ap di w la. Sa fè kòmsi m pa t ret sou. Li bèl, men m pa ka manje bèl li a. Gen kòb. Ou pa panse si m renmen avè l l ap ban m kòb, m ap jere w tou wi. Frè m nan? Kijan w di bagay sa? Bagay. E mwen menm li p ap jere m mwen menm? Oh oh, si l ban m yon kòb, m vin renmen avè l, epi m ap jere w, m ap renmen avè w epi m ap jere w. W ap renmen avè m deyò? Wi. Fè ti bo mwen. Ay! Ban m di w, ou ka ban m youn nan sa yo pou mete dèyè pòch mwen. Sa? Sa? Non, nan sa. Kisa? Nan kòb la. Te m ba w nimewo. Ban m nimewo. 4 4. Ban m, ban m. Talè a m ap pale ak nèg la menn. On vye fanm gentan ap di m o kounye a, kounye a. Black Fresh Up, ou gen yon apèl. Alo, bonjou. Yo, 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 sa k pase menn? Wi, m pa wè kiyès non. Non, fò w gentan pa wè kiyès wi. Ti Sèkèy mwen wè. An, Ti Sèkèy, yo, sa k gen la menn? Monchè, w konnen tout dosye w nan men m. Dosye m nan men w la menn, sa k pase? Rele misye epi w ap jwenn li. Ou konprann? Ok, m ap. Misye te ba w non l? Kiyès l te di w ke l ye? Bon m di w m konn non l. Bon m di w. Nou ka fè yon ti soti pita? Oh! Kòm ou gen kòb, kòm si. Soti yon fwa, cheri. Soti yon fwa. On fwa, oh. On fwa. Kòm si ou konnen ou gen kòb la. Nou ka soti, nou pran ti plezi nou, ban manje pou nou. Ooh, cheri, fò gade. Ou konnen m ap bezwen kòmsi m ap bezwen kòb pou m al achte yon bagay kòmsi. Pou m ka mete pita k ap fè w plezi epi pou m. Talè cheri, talè. Ooh, ey, ey! Gen bagay chita, chita. N ap sòti pita, kilè ankò? Kilè? Ban m lè a. Nou mèt mete. N ap sòti a 4 è edmi. 4 è edmi. Ebyen, te m di w sa pou w fè. Ou prale, m ap, swa ke m achte bagay lan pou ou, kisa w ta bezwen met sou la? Non, sa m ap mete la k fè w plezi, ou mèt ban mwen. Ou mèt ban mwen epi m ap jere. Tout sa w vle pita. Yo, ban m di w yon bagay non menn. Ou toujou renmen ak Gaël la? Si m toujou renmen ak Gaël, kote w jwenn ak bagay sa menm? Oh, kòman m fè konnen? Bon antèn mwen oh. Anplis toujou, bagay la gaye nan vil la nèt. Ah monchè menn, sa w ap di a pa vre monchè. Kote w konn bagay sa menn? Kiyès ki di w li? Oh, Tchoulik lage l mwen, bon konn pawòl ou nan bouch Tchouli. Tchoulik lage l nan vil la nèt nèt wi baz. An Tchoulik di w bagay sa menn? Ah! Tchouli ap mouri menn. Misye ap mouri nan tripotay menn. E pa vre non ti Sèkèy. M menm tande yo di konsa ke ou t al nan relasyon seksyèl avè l, li ansent. Sa misye di w? Gaëlle ansent. Ti Sèkèy yo, fèmen bouch ou tande frè m. Si w wè Victor konn bagay sa menn, li pap bon non menn. Ki bon bagay, kote bon bagay, kote gen bon son bagay. Gade, e tchong tchong, tchong tchong tchong. Anben wi, ou ba wap ban mwen l non. Te m di w cheri, m te ka ba w kòb lan vre men m gon, m gon. Ah m pa nan sa, m pa nan sa, ki pwoblèm? On fanm ou renmen, ou pa renmen vre? M renmen w cheri, oh pa renmen, pa renmen se pwazon men m gon pwoblèm la cheri. Di w sa pou di w sa pou fè, paske la, ou wè peyi an la, peyi an pa bon menm cheri. Ale men m ap rele w men m ap voye kòb lan pou ou. Ou mèt ale. M tou di w sa wè, kòm ou pa ban m kòb la ou pap wè m. Bon, oh cheri, bon e pwogram Ou pap wè m non. M ap achte bagay lan pot pou ou. M pa dakò. Ebyen cheri gade, a 4 è, 4 è edmi, randevou a 4 è 25, m ap vin jwenn ou cheri. Monchè, si w konn sa k pase papa, e tcheke m kounya la nan kabinè m. Pae jan bagay la ye nan vil la la sèl mwen ki ka kalme l atis. A monchè ou konnen depi wap vini mwen fò met kòb nan mouda pòch mwen e sam fè poum viv monchè. Kòman tcheko la menn tcheko ap lajan menn ah. Antèn mwen wo wi baz. M chache konn tout dosye tout nèg. Wè tchouli a li menm, dosye pal nan menm. E mwen k ka fè w kalme misye cool. Bon, jan m tande bagay bon si, wè si dosye sa rive nan bouch Victor, ou cho. Ou cho baz. Bay bonm do bòl, ou patnè nèg la, e pa ou k ta fè Victor sa menn. Ebyen m ale. Si nap banm bagay la, e fò nap fèm pase. avè m ye. On bon bagay la fò fè m pase mizè pou sa. Ou konnen cheri, m t ap gad kote w ye cheri. Ou konnen m pa ta ka blaze w konsa cheri. Ou wè la, pita vle pa vle la, fòk nou fè pwogram nan. M ap ba w kenbe sa. Oh, ou pa t ka ban m de? Non cheri, sa ap achte bagay lan epi pita menm n ap boule sa, n ap kraze fwaye a. Konn sa? Kenbe sa nan men w, kale kò w, enjoy ou! Kenbe w. A kilè w di ankò? 4 è edmi. Nou dizon 4 è edmi. Ale. Ok. Ou va fè yon dènye bizou mwen? Ay! Ale. Ou konnen Tchouli a li menm son radyo djòl li ye. E pale l ap pale. Li pale pou 5 goud li pran l. 10 goud la li pran l. Bon, misye, m pa ka konn sa l ye li menm. S on vye mizik k ap jwe nan lari a. Oyè. Men ti sèkè ok menn, pa gen pwoblèm m ap tcheke w. M ap tcheke w menn. Anben tcheke m lakay la la baz. M ap kalme tout bagay pou ou. M ap met tout bagay tèt frèt, solo man. Anben ok. Men pa bliye met ti bagay la nan pòch ou non. Ah ou konn ki bagay mwen, ou konnen mwen m pa, depi ou vini sou gratè m pa pale. Paske depi wè ou vini sou gratè, bouch mwen tou gon kòl ladan. Depi moun nan sou gratè l tou kole humm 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 ou wè la ou sou gratè, ou wè bouch mwen pa ka pale? Ou sou gratè baz. Anben e tcheke m baz m pa gen m pa gen anpil pale m favè w. E tcheke m lakay la la, met bagay yo cool pou ou. Anben ok, m ap tcheke w pou n ka ranje tout bagay menn. Enben pa gen pwoblèm non. Pa gen danje atis. Ok. Tande menn, pa di lòt moun sa non frè. Anben ok baz, pa gen pwoblèm. Yeah m ap tcheke w menn. Gèt. Tchouli an mòde fòkè li ye menn. Se oo. Gade tenten se. Bon, ou wè lè misye vin la. Gèt. Konbyen kòb m ta pran nan men misye la? A on gwo dosye wi. Bon Victor a li menm li tèlman mechan si misye kite Victor konn pawòl sa l cho bon te m antre m al fè yon kouche la menn ane a la fòm milyonè pa milyonè non bon pa tèlman benyen kòb fòm si yon miyon sa pou m brase pita sa m al bwè gwòg mwen la bon te met sa te met sa. Ay kòb, kòb e sanl ye papa. Bon, blak la sou mwen pita m sou ou tou. Bonswa. Bonswa. Anfòm? M anfòm, m kontan pou ou wi. M te wè w pye koupe. Kòman sa? M di w felisitasyon. Oh, kòman sa poukisa w di m felisitasyon an? Mwen menm tou felisitasyon paske w vrèman cute. Mèsi men m kontan pou sa ki rive a epi m deyò, m renmen chemen w fè a. Non, m pa konprann poukisa w di m felisitasyon. Ou rekonèt mwen? Si m pa t rekonèt ou, m pa t ap di w. Se paske m konnen ki fè m ka di w. E ou menm, kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Paske jan m wè, jan m wè w rele m nan, se ke ou vrèman rekonèt mwen. Se yon moun ou konnen.